Mwen di jodi a, mwen salye nou tout nan presye non Jezi. Mwen di jodi a, ban mwen pale de bagay ki konn fèt, men ke yo pè pale de li, yo pè touche li, paske swa yo pa konnen pou ki rezon, ou tou, yo pa anvi pale de sa paske sa fè mal. Mwen te vle pale de sa. Selon Sentespri de Dye ede m a konprann, lavi an, li pa yon konpetisyon. Li se yon misyon. Yn fwa ke ou konnen ke lavi pa yon konpetisyon, se yon misyon, kidonk, ou pral chèche konnen ki misyon ou sou latè. Paske lè w vin konn ki misyon w sou latè, sa p ap vin ba w pwoblèm pou fokis sou lavi pa lòt moun, men ou pral fokis sou lavi pa w paske w pral konn ki misyon w. Se sa fè li enpòtan pou w toujou mande Bondye ki misyon m. Se nan priyè ou pou mande Bondye se kisa ou voye m vin fè sou tè a. Li ap ankò mye pou w konnen kisa w vin fè sou tè la e konsa w ap kapab kanalize e konsa w ap kapab antre nan desten w. Souvan nou konn wè konn genyen 2 moun ki ansanm epi tou pandan 2 moun sa yo ansanm konn gen yon pwoblèm ki rive swa swa se pou koze ekonomik swa se pou koze bote kèlkonk epi youn deside kite lòt. Alò m ap pale de renmen, youn deside kite lòt. Epi w pral gade, an nou pran egzanp tankou fi an ki te deside kite gason an paske li te wè l pa p mennen, epi se konsa ke gason sa a, lè fi sa kite l, sa vin fè l mal anpil, sa ba l pwoblèm, of course l ap ba l pwoblèm. Epi w pral gade aprè yon ti tan, kèlke zane aprè, ou pral wè mesye sa a ki konnen misyon li e ki kontinye avanse, oubyen ankò fi sa ke gason sa kite l, li konn misyon l, li kontinye avanse, li di le passé est le passé, ban mwen kontinye avanse, epi w pral wè nòmalman li pral fokalize l sou misyon l epi l pral antre nan desten l, epi se konsa w pral wè moun sa, swa fi a oubyen gason an, vin genyen yon vi meyè lòske l te avèk patnè l lan. Epi w pral gade patnè sa ki vin wè ke fi sa ap mennen, sa pral ba l pwoblèm. Li pral wè fi sa k ap mennen, sa pral ba l anpil pwoblèm, e ke l ap mete nan tèt li, oh, prefere m te rete avèk manmzèl, si m te rete ak manmzèl, pandan manmzèl ap mennen la, m t ap byen benefisye. Enben, m ap fè w konprann ke ou nan erè. Ou nan erè, sa fè w nan erè, se paske nòmalman si fi sa te rete ansanm avè w, nòmalman wout desten l li pa t ap ka jwenn li. Se paske desten l trase konsa ki fè ke li oblije pa avè w jis pou l te kapab pouswiv desten li e pou l te kapab nòmalman konnen misyon l e pou l te kapab, m kapab di pou li avanse e jwenn siksè. E de menm pou yon fi ki kite yon gason paske li konnen ke li wè, li wè dans le présent ke fi sa, nèg sa pap mennen e ke li oblije di fòk mwen kite li pou mwen kapab, pou m kapab jwenn yon moun meyè oubyen yon moun ki tou fèt. Epi lè l gade aprè 2, 3 zan, lè l gade li wè mesye sa ke l te kite a, mesye sa se li menm ki vin swa yon direktè kote li menm, li menm l ap travay. Èske w konprann? Kidonk, m ap kapab fè w konprann ke pou les deux parties, chak bagay ou wè ki rive nan lavi, se paske sa te deja ekri. Pa genyen koensidans nan sa. Kidonk, nòmalman, m ap kapab bay konsèy avèk moun ki souvan lèse yon lòt jis pou l kapab jwenn yon vi meyè e poutan li vin wè sa vin pire pou li. M ap kapab ba ou yon konsèy, pa fè konpetisyon. Nòmalman patnè pa w la ou wè ki avanse a e ou ki te chwazi kite l e ou wè l avanse a, pa al nan konpetisyon avè l. Se la ou pral bannann, ou pral marinad, ou pral akra, epi jiskaske ou tounen tchaka. Kidonk, sa vle di ke ou vin p ap jwenn wout desten w ditou. Depi w nan konpetisyon, sa vle di ke ou pral fòse fè wè ke w ap mennen, ou gen yon vi ki meyè, e poutan se pa vre, e w ap bay pwòp tèt pa w manti. Meyè fason pou w kapab avanse, se pou w fè yon ti kanpe pou w kapab konnen nòmalman ki misyon w. Se meyè fason an. Lòske w vin konn ki misyon w sou tè a, nòmalman w ap kapab pouswiv destine w. E lòske ou pa nan konpetisyon, sa ap pran w plis tan e konprann byen pou ki rezon w sou tè a e pou w kapab nòmalman mache vers le succès. Se te avèk ou ankò, Sè Ruth Cadet, Bondye avèk nou.